Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè ke w ap tande nou nan lè mesaj la li menm li rive sou ou. Nou kontan nan lè sa pou nou kapab salye w. Kote ke nou pral fè yon ti gade nan liv Pwovèb chapitre 13 vèsè 7, li di, Gen moun ki pa gen anyen, men ki pran pòz moun rich yo. Gen moun ki pran pòz moun pòv yo, epi se yo ki gen fòtin. Se grenn vèsè sa a nou pral e fè yon ti gade ansanm avè m. Nou konnen chak moun e gen konesans pa yo ki devlope nan yon fason. Chak moun konprann e nan yon fason. Alò, kote ke nou gade grenn vèsè sa, e sa ke m atire nan vèsè sa, nou konnen liv Pwovèb la se yon liv ki ekri an parabòl. Lè n ap gade grenn vèsè sa, sa ke mwen menm mwen atire ladan l, m ap di w sispann gade moun sou aparans. Sa w wè moun nan ye deyò a, se pa li li ye anndan. Sispann gade moun sou po, sou fòm. Pandan grenn vèsè sa li menm, l ap pale nou, li di, gen moun ki pa gen anyen men ki pran pòz moun rich yo. Jounen jodi a, lè n ap gade jan legliz fonksyone, an nou menm, ki sa nou atire? Jounen jodi a, gen yon legliz, nou vin wè legliz yo prèske modènize. Nou vin wè se legliz patizan. Men le pli souvan, yo prèske pa travay pou nanm. Gen legliz, se pa nanm ki enterese yo. Yo plis atire yo bò kote moun ki gen gwo palto yo. Men, sispann gade moun sou aparans. Grenn vèsè a li menm ki pale konsa, ki sa l vle di? Pa koute moun ki vini sou chè paske l ka kenbe mikwo k ap plen w yon seri de pawòl. Moun nan ka monte sou chè a, li plen w pawòl pandansetan, li pa gen levanjil anndan l, li pa gen gras Bondye anndan l, li an nesesite Jezi. Li ka gen bèl vès la se vre. Lè l monte sou chè a, li di pawòl, bèl pawòl. Men bèl pawòl yo pa soti nan Bondye. Se vre ou ka mete gran rad ou, lè w ap adore se wa w, men ou an nesesite gras Bondye. Gen anpil moun ki mete nan tèt yo yo gen richès men poutan yo pa gen anyen. Moun nan vini sou fòm, li demontre w li gen levanjil, men pandansetan li an nesesite Bondye. Li vini ak bèl vès la se vre. E poutan moun nan an nesesite gras Bondye. L ap prepare lasèn nan se vre. L ap preche. Men e poutan yo an nesesite Bondye. Sispann gade moun sou aparans. Pa gade sou abiman moun nan pou di moun sa a se yon bon levanjil, se yon bon sèvitè, se yon bon òm de Dye. Gen anpil blofè ki pran pòz bon moun yo, kote yo kache anndan legliz yo kache. Se pa pou di w se pou nanm y ap travay, men se afè pa yo y ap regle. Se sa k fè gen de kote ou antre, ou vin wè levanjil la, ou pa ka konprann ki fòm levanjil li ye. Yo vin ak doktrin pa yo. Sa yo vle se li yo fè. Ou vin wè yo vin ba w yon levanjil modènize, yo vin di w pa ale nan legliz sa. Yo divize, se yon legliz divizyon. Pastè pa byen avèk pastè, pandansetan y ap preche w levanjil. E poutan, moun y ap minimize, y ap di ti tèt mare sa a, gade l, y ap gade l sou fòm, gen moun ki pa vle chita akote l la. Se moun sa a ki gen levanjil anndan l. Moun ou wè k mete l tou piti, yo pa janm mete l nan afè moun, se moun sa a Dye itilize. Li toujou apa. Tout sa k ap fèt. Petèt yo pa envite l, yo pa ka mete l nan komite legliz la. Se moun sa ki gen gras Bondye anndan l. Pa gade moun sou aparans. Sa David ye jounen jodi a, pa t gen moun ki te konnen si David t ap arive wa. Gen moun nan fanmi ou soti a, yo kapab trete w mal pou pozisyon w ye a, ou trè ba, men pa enkyete w. Sa ke w pwale ye a, yo poko konnen l paske yo gade w sou aparans, men Dye li menm, pandan l ap itilize w la, se sou fon kè li gade. Gen anpil moun k ap twonpe, se nan gade moun sou fòm. Pandan frè entèl, jan l abiye a, a, moun sa pa ka di l pa yon òm de Dye. Epi ou menm, yo jete w nan yon kwen. Pandan moun nan vini an, yo pa bezwen konn anyen de li. Yo livre l legliz la, ou menm ki te la, yo vete w nan yon kwen. Tout pawòl ou di, a vle di ou pa gen lavwa de pale. Lè yo kanpe yon kote, se gwo chabrak ki la, ou menm ou pa gen plas ou la. Pandansetan, dèfwa yo pran pòz yo konnen pandansetan yo pa konnen anyen. Moun nan pran pòz l ap preche w levanjil, men pandansetan li menm li pa gen gras Bondye anndan l wi, li an nesesite tout sa ke l ap di w yo. Ou menm, y ap gade w sou aparans lan, ou menm yo meprize a, yo imilye a, se ou menm ki gen gras Bondye anndan l. Depi se kote ou wè y ap imilye w nan legliz ou ye a, ou wè y ap imilye w lè ou pale, lè ou preche, ou wè gen moun k ap inyore w, ou pa bezwen pè gras Bondye a anndan w. Yo ka imilye w. Depi se kote ki gen verite, fo pwofèt p ap ka rete la. Depi se kote ki gen verite, Blofè yo pap vle wè w. Gen anpil dam misyonè, lè w konnen se levanjil yo ye pandansetan yo pa gen anyen anndan yo. Se tankou yon tanbou w ap bat li men lè w vin gade anndan l, li pa gen anyen. Gen anpil moun legliz, y ap mache se vre. Men yo pa gen gras Bondye. Gen anpil pastè, anpil evanjelis, malgre y ap preche, anpil adoratè, anpil adoratris, anpil maestwo, malgre y ap preche, y ap adore, y ap chante, men yo an nesesite gras Bondye. Gen de reyaksyon moun nan fè, si l te gen gras Bondye, li pa t ap fè l. Ou menm yo imilye a, yo voye w nan yon kwen. Ou pa bezwen enkyete w pandan yo voye w nan kwen an. Ou menm yo voye jete pa enkyete w pou sa, gras Bondye sifi pou ou. Se sa k anndan w lan ki koz yo pa vle wè w. Se levanjil verite w ap preche a ki koz yo pa vle wè w. Se direksyon w pran ou nan bon chemen an, blofè a wè l pap ka konvenk ou li pap vle wè w nan mitan l. Paske si ou vini, ou pral ouvri je lòt yo. Kote ki gen avèg, lè ou menm ou vini, w ap eklèsite moun sa, w ap mete l nan bon chemen, w ap mete l nan limyè. Gen moun ki p ap vle wè w, paske l ta vle pou w tonbe nan twou. Avèg pa ka mennen avèg. Men, di moman ke Avèg la ap mennen yon lòt avèg, yo pral tonbe nan yon twou. Men ou menm ki wè klè, si w ta pran baton sa a, ou di, M ap mennen avèg la nan bon chemen an, lòt avèg k ap mennen avèg la, l p ap vle wè w. Paske l ta vle pou yo tonbe nan twou, men di moman ke ou menm w ap mete yo nan bon chemen, yo p ap vle wè w. Levanjil w ap preche a, depi se levanjil verite, levanjil pou nanm, levanjil ki ka gen chanjman, blofè p ap vle wè w, fo pwofèt yo p ap vle wè w. Pa bliye, fo pwofèt yo kote yo ye? Anndan legliz. Kote blofè yo vin sere kounye a, se anndan legliz. Yo vin fè legliz modènize. Yo vin fè yo pale levanjil mal. Gen anpil moun, se vès la ki sou yo, men se pa levanjil ke yo genyen. Gen anpil moun, se pale y ap pale, men se pa gras Bondye ki anndan yo. Gen kèk pawòl yo di, pawòl la vini nan bouch yo, yo lage l, men l pa soti nan fon kè yo. Paske dèfwa, gen de pawòl moun nan repete. Sa vle di se pawòl entelektyèl. Men levanjil pou nanm nan jounen jodi a se pa tout legliz. Se moun ki vle ou sove ki pou preche yon levanjil nanm. Ki pou di w men sa, pa manyen l. Men dife a, pa antre men w ladan l. Si w antre men w ladan l, w ap brile. Men gen moun nan malgre y ap kondwi w, yo rive pre dife a, y ap kontinye pale avè w pou w pèdi kontwòl, pou w tonbe, pou w al brile nan dife a. Ann pran prekosyon. Ann pran prekosyon. Ann sispann gade moun sou aparans. Kote vèsè a li menm li pale, gen anpil moun ki mete nan tèt yo. Yo gen richès pandansetan yo pa gen anyen. Men moun pòv yo ki pran pòz yo pa gen anyen se yo ki gen richès. Pandan y ap imilye w la pa enkyete w gen gras Bondye anndan w. Se vre yo ka voye w jete nan yon kwen pou verite w ap pale a. Men gras Bondye sifi. Rete nan liy ou ye a. Rete lakay Bondye. Kite gras Bondye fè sa l vle fè anndan w lan. Yo p ap ka konvenk ou. Se vre yo ka limite avè w, yo ka fè w ledmi, men yo pa ka retire gras Bondye anndan w. Gen de moun ki fè w ledmi, se pou sa w gen anndan w lan, se pou gras Bondye a, se pou onksyon Dye mete anndan w lan, se pou verite Dye ouvri je w li fè w wè a. Se pou priye w ap priye a. Se pou sa yo rayi w, se pou sa yo divize avè w. Se pou sa yo pap janm zanmi w. Se pou paske ou menm ou zanmi labib, yo menm yo gen kote yo gen zanmi pa yo. Yo pa zanmi labib, yo pap vle wè w. M ap di w pran prekosyon. Moun ou wè ki voye w jete pou verite a, ou pa bezwen enkyete w. Moun ou wè ki tou piti, moun yo imilye, moun yo meprize, moun yo inyore a, moun yo pa vle chita akote l la, ki pa ka abiye a, ebyen se li menm. Gen yon konba pou w ladan l. Se pa entelektyèl ki pral mete w deyò. Se pa gwo vès ki pral mete w deyò. Men se gras Bondye k anndan w lan. Se onksyon k anndan w lan. Se li menm ki pral mete w deyò. Pa enkyete w pou sa moun ap di ki pou fè w dekonekte sou wout la. Mwen swete w rete lakay Bondye. Ke gras Bondye kouvri w. Ke gras Bondye akonpanye w.